Ou fè timoun nan, ou pa kapab fè santiman l, se sa pawòl la toujou di. Nou genyen de moun sa yo n ap gade sou ekran an, e dam ki penyen avèk cheve lan, li se manman ti dam ki penyen avèk alonj lan. Dam sa li menm li rele Kira André epi ti pitit sa ki bò kote l la li rele Mamina André. Sètadi li pote sinyati manman li. Moun sa yo ap viv Etazini. Bonjou, bonswa mes amours, se toujou yon plezi pou mwen pou m kapab salye chak grenn moun an patikilye ki toujou abone, ki toujou kòmante, ki toujou like videyo mwen yo, un grand merci. Nou gen yon fenomèn k ap pase tribò babò prèske nan tout peyi an. Menm Ayiti, kote ke nou pa t konn wè sa k rele lesbyèn oubyen jan yo di an madivin, nou pa t konn wè gason avèk gason, men kounye a bagay sa yo ap fè lapui e le bo tan. Menm lè li pa anpil nan peyi pa nou, men lòt peyi yo espesyalman Etazini, la, e nou gen Chili tou, bagay sa yo fè anpil aktyalite, kote fi avèk fi, gason avèk gason. Brèf. Nou gen ti dam sa ki penyen avèk alonj lan, li rele Mamina André, li se pitit dam sa ki bò kote l lan, ki rele Kira André, kote ke jèn ti dam sa li menm li apèn gen 18 an, kote ke li leve avèk manman l, epi li konn al wè fanmiy manman l. Sa ki vin pase, ti dam sa li menm, li vin pran yon lòt stil ke anpil nan nou pa renmen stil sa yo lè fi renmen avèk fi. Li menm li te vin pran stil pa renmen avèk gason, se avèk fi, se avèk fi li santi li alèz. Ebyen se sa ki pase. Ti dam sa li menm li te menm monte live pou l fè konnen ke li pa bezwen gason, se fi li bezwen. Manman li menm li t ap sere pawòl la pou tèt pou non pitit li pa sal, men malerezman nou konnen kòman sosyete ayisyèn nan ye. Menm lè ke ou pa ta lesbyèn, men fason w abiye kapab demontre sa. Men se konsa mes amours, ti dam sa li menm, lè l kòmanse majè, li te konn pran de seri de abiman, gwo pantalon, gwo mayo, anpil moun di ti dam sa genlè se yon fanm li pral pran. Egzakteman, pawòl la rive sou ti dam lan. Ti dam sa li menm se fi li pran. Pawòl la fè anpil pale anpil sou rezo yo paske manman ti dam sa se yon moun ki trè saj, ki konn, ki renmen moun, moun renmen l tou pou wè jounen jodi a, yon sèl grenn pitit la Bondye ba li, bon m pa ka di yon sèl la Bondye ap ba li non, yon sèl la Bondye ba li annatandan, pou wè se lan vi sa ti dam sa ale lage kò l. Nou konnen nan vi a chak moun kapab fè dwa yo, gen dwa yo, yo gen devwa yo, men gen anpil manman ki pa t atann a sa, gen anpil papa ki pa t atann a sa tou, kote pitit gason yo al pran gason, pitit fi yo al pran fi, enben se nan sa e Kira André tonbe kote ke pitit fi l, bèl pitit fi l, inik fi l, Kisa li fè se fi l al pran. Sa te vrèman touche Kira, li te menm monte live pou l ap esplike, pou l di bon, se pa sa pitit li a, e pa sa l ta vle pou pitit li an. Konprann jan m di nou an, e manman fè pitit la, men l pa ka fè santiman l. Manman gen dwa se yon moun ki trè dosil, trè saj, men pitit la li menm li tounen yon lyon, konprann? Nou konnen kòman koutim peyi nou ye. Men le pli souvan se plis timoun ki leve isi yo, ki fèt isi yo, ki debrigaye, kòman debriganday konsa. Ou pran yon timoun ki sot Ayiti, li p ap fasil pou l fè yon bagay konsa. Pèmèt mwen di sa. Li p ap fasil, paske timoun nan, sitou si l leve Ayiti, li vin grandi isi, l ap gen yon ti krentif kanmenm. Men lè timoun nan leve isi, menm lè w ta di w ap korije timoun sa, swa w bat li, menm si w blame l, men depi timoun nan vle fè yon bagay, bon se sa l ap fè, ou konprann, se sa l ap fè. Ebyen se konsa tristès la te anvayi manman l, paske li pa t atann ke se yon bagay konsa li pral jwenn nan men pwòp pitit li, nan men premye pitit li, ou konprann, yon sèl fi a l genyen, yon sèl pitit la l genyen pou wè se jan de vi sa yo, e li wè ti pitit la fè, se jan de chemen sa yo li fè. Bon, li toujou di ke l ap priye pou ti pitit la e l ap toujou kapab renmen l, men sèlman l gen dwa rayi e sa li fè a, men li p ap janm kapab rayi l, paske se yon sèl pitit la, imajine w, se yon sèl pitit la, li apèn gen laj majè pou wè se jan desizyon sa yo pitit sa a rive pran. Nou konnen nou menm nan peyi nou, lè moun sa yo te konn fè jan de bagay sa, tankou lè w tande yon fi renmen ak yon fi, bagay sa pa t konn fèt a viv vwa konsa. Se kòmsi an kachèt. Epi lè w te konn wè jan de seri de gason tou, lè yo di yo se masisi, se plis zong moun yo te konn renmen fè. Yo pa t konn ap fè voksal kòmsi lè w wè yo nan lari, swa y ap bo, ou konprann, oubyen y ap fè lanmou nan lari, ou konn plis jwenn moun sa yo, se zong yo renmen fè, zong moun, penyen tèt moun, se konsa. Epi fason moun nan mache tou, nou te konn di l se tip de moun sa yo li ye. Men kounye a nou wè bagay yo diferan, moun nan, fi a pran fi a, li marye, gason an pran gason an, li marye, ou konprann? Paske menm o nivo sosyete nou an, nou wè gen anpil moun se sa yo fè. Kòmsi w a di se yon fenomèn, fi pa vle pran gason, gason pa vle pran fi, bagay.